gen pitye pou mwen. Jezi de Nazarèt, pitit David la, gen pitye pou mwen. Menm kote a, Jezi kanpe. Epi Jezi tounen. Epi Jezi di, Kisa w vle m fè pou ou? Misye di, mesye a te bezwen wè. Mesye an te avèg, li bezwen wè. Si m ta poze kesyon maten, alelouya. Misye avèg, men kisa misye fè? Misye dispoze li bò chemen. Bò chemen, poukwa? Paske l bezwen wè. Li bezwen dekwa pou l manje. Ebyen, Jezi Kris di misye, piske misye rankontre avèk lavi an, Jezi Kris di misye, ou mèt ale, paske lafwa w beni w. Alelouya. Èske w santi pawòl sa? Alelouya, mèsi Senyè. Alelouya. Oh, alelouya. Alelouya. Nan sitiyasyon ke w ap pase, nan moman boulvès ke w konnen w ap pase, nan sitiyasyon ke w konnen w ap pase, ti peripesi ke w ap pase a, yon sèl bagay ke w manke ladan l, se chita bò chemen an, tann Jezi pase. Men èske w konnen sa ki enteresan maten an? Paske Jezi ap pase. Alelouya. Sa ki enteresan maten an, Jezi ap pase bò kote w. Jezi ap pase bò kote w. Li vle fè w wè maten an. Ou pa santi sa? Ou pa santi sa? Alelouya. Ou pa santi sa? Jezi vle fè w wè maten an. Jezi vle fè w wè. Li vle retire w bò chemen an. Menm kote l di mesye an sa, mesye an leve. Mesye a rekonesan, mesye a swiv Jezi. Jezi fè l wè, li rekonesan, li swiv Jezi. Jezi kontinye ap fè pakou l. Jezi kontinye ap mache. Menm kote Jezi kontinye ap mache, Jezi dwe travèse vil lan, paske destinasyon Jezi se pou l antre Jerizalèm. Menm kote pou l antre Jerizalèm nan, men fò l kite Jeriko. Paske l soti bò kote Jouden an, nan tèt Jouden an, l ap desann konsa. Li soti Betfage, li kontinye desann, li pase Samari, kontinye desann, Jezi kontinye desann, kounye a l ap travèse vil lan, l ap antre Jeriko kounye a la. Men, anndan vil lan, gon sitwayen ke nou site nan tèks lan, nou pa gen tan pou n li l, ki rele Zache. Ebyen, Zache se yon nonm ki tèlman rich, se yon nonm ki gen lajan, paske Zache li menm, li se yon nèg k ap travay, paske nan epòk sa a, Izrayèl te domine pa Wòm. Ebyen, kote Izrayèl te domine pa Wòm nan, ebyen, pèp, kèk grenn nan moun ki gen kapasite yo, ebyen, yo te oblije mete yo alasèvis de Wòm. Pa bliye, lè yon pèp, lè yon peyi ou kolonize, yo kolonize tout sa w gen, tout sa w gen, ou pa gen anyen sou kont ou, y ap dirije w, paske n abitye a sa, nou wè sa k rive ann Ayiti. Ebyen, Zache nèg rich sa a, li te oblije, misye rive nan yon sitiyasyon toumantab. Paske pèp lan te gen pwoblèm avèk Zache. Paske Zache, non sèlman l te Izrayelit, li se Jwif, men misye pa mache nan disiplin Jwif lan. Misye te oblije, ebyen, dezobeyi disiplin Jwif lan pou l al sèvi, ebyen, Wòm. Ebyen, pèp Izrayèl lan, Jwif parèy li yo, twouve ke misye se yon trèt. Paske yo di konsa, nèg ki gran entèlektyèl, teyolojyen yo di, piske se Bondye ki mèt nou, ebyen, si se Bondye ki mèt nou, ebyen, moun sa li menm k al sèvi. Paske kisa Zache t ap fè? Zache se te yon preseptè de kontribisyon. Se yon nèg chak sa w achte, fò w peye taks. Men nou fè n ap viv ipokrizi. Fò w peye taks. Ebyen, pèp la te gen pwoblèm avèk misye. Pèp la pa t vle peye taks. Pandan pèp lan konnen ke misye ap rich sou tèt yo, se yon Izrayèl, se yon Izrayelit, se yon Jwif k ap fè yo sa k pa bon an. Ebyen, pèp la te fache avèk misye poutèt sa. Pèp lan firye, premyèman, de nonm nan k t ap fè bri nan tèt yo pou rele dèyè Jezi, epi yo vin firye, yo gen pwoblèm, epi de moun sa yo, yo vin gen pwoblèm osi byento avèk Zache k ap pran kòb nan men yo, k ap fè yo peye taks. Paske yo di konsa, si yon moun chwazi pou fè nou peye taks, ebyen Bondye pa wa w, ou pa pitit Bondye, se yon lòt moun ou ye, w se yon trèt. Zache se yon trèt pou yo. Men Zache aprann ke Jezi Kris ap pase nan zòn nan. Zache di, piske Jezi Kris ap pase nan zòn nan, fò m wè l. Fò m wè l, alelouya. Epi kisa Zache tounen? Ti kout, yon foul moun devan l, epi Zache, Zache yon nèg ki te rich, li pa gade sou richès li. Epi Zache li moute yon pye sikomò, epi tou menm kote a Jezi ap pase, paske li te fò l te wè Jezi. Epi menm kote Jezi ap pase a, misye wè Jezi. Jezi menm kote a, Jezi leve tèt li, Jezi di, Zache! Alelouya! Zache, desann kounye a, paske jodi a menm vle al lakay ou. Zache, desann kounye a, paske jodi a menm vle al lakay ou. Zache, desann kounye a, aswè a m vle al lakay ou. M vle manje avè w. Yo rejte w, sosyete a rejte w. Pèp jwif lan li rejte w, men aswè a m vle manje avè w. Pa bezwen di w, si moun yo te gentan rejte Zache, pa bezwen di w, kounye a pou Jezi, yon moun yo wè nan Jezi yon moun pwòp, yon moun serye, kounye a pou l al manje avèk yon nonm pechè konsa, yon nonm k ap pran kòb moun, k ap vòlè kòb moun. Men la parole de Dieu di konsa, Jezi di konsa, Mwen pa vini pou moun ki sove yo. M ap di l konsa, mwen pa vin chache moun ki sove yo, men m vini pou moun ki pèdi. Sosyete a rejte Zache. Sosyete a rejte nonm sa ki te avèg lan. Men Jezi Kris pa rejte. Alelouya. M pa konn si w tande sa. Jezi Kris pa rejte yo. M vle di w aswè, m vle di w maten an, Jezi Kris pa rejte w. Jezi Kris pa rejte w. Menm kote Jezi Kris envite misye, epi gon repantans ki kòmanse fèt nan lavi Zache. Epi Zache di konsa, bon, Jezi, men sa m pral fè. Tout sa m te pran nan men moun yo, m pral remèt pòv yo mwatye nan tout richès ke m genyen. E si gon moun, se sa yo rele lakonvèsyon. Si gon moun, Si gon moun ke m te pran kòb nan men l, m pa t dwe pran, m pral remèt li 4 fwa lavalè. Premye kondisyon an, se lalwa ki etabli, men Zache deside remèt 4 fwa, Zache deside remèt 4 fwa lavalè. Pou m di w byen, lè ke w rankontre, lavi w rankontre ak Jezi, gon chanjman konplètman ki fèt nan lavi w. Gon chanjman konplètman fèt nan lavi w. Gwo tèks chante pou di, Jezi la kounya lonje men w touche. Jezi la kounya lonje men w touche. Lonje men w touche. E pou m di nou, Zache pa t konte avèk byen pa l. Byen pa Zache, li reflechi ke byen pa l pa t sou latè. Paske se pa sajès. Zache te aksepte Jezi kòm etan mèt, kòm etan sovè. Li aksepte mache avèk Jezi. Maten an, ki desizyon w maten an? Ki desizyon w maten an? Gon tèks chante pou di Jezi Kris gen sipriz pou ou. Kris vle chanje lavi w. Kris vle fè anpil bagay nan lavi w maten an. Kris vle fè anpil bagay nan lavi w maten an. Wi, le monde est bel. Wi, le monde est beau. Jan ou di l. Men pa bliye, yon moun ki pa aksepte Jezi, lanfè ap resevwa w. Yon moun ki pa aksepte Jezi, lanfè ap tann ou. Maten an, kisa w ap tann? Poukisa w ap kriye? Non, gen pitye pou mwen. Jezi de Nazarèt, pitit David lan, gen pitye pou mwen. Menm kote a, Jezi kanpe. Epi Jezi tounen. Epi Jezi di, Kisa w vle m fè pou ou? Misye di, mesye a te bezwen wè. Mesye an te avèg, li bezwen wè. Si m ta poze kesyon maten, alelouya. Misye avèg, men kisa misye fè? Misye dispoze li bò chemen. Bò chemen poukwa? Paske l bezwen wè. Li bezwen dekwa pou l manje. Ebyen Jezi Kris di misye, piske misye rankontre avèk lavi an, Jezi Kris di misye, ou mèt ale, paske lafwa w beni w. Alelouya. Èske w santi pawòl sa a? Alelouya, mèsi Senyè. Alelouya. Senyè. Alelouya. Nan sitiyasyon ke w ap pase, nan moman boulvès ke w konnen w ap pase, nan sitiyasyon ke w konnen w ap pase, ti peripesi ke w ap pase a, yon sèl bagay ke w manke ladan l, se chita bò chemen an, tann Jezi pase. Men èske w konnen sa ki enteresan maten an? Paske Jezi ap pase. Alelouya. Sa ki enteresan maten an, Jezi ap pase bò kote w. Jezi ap pase bò kote w maten an. Li vle fè w wè maten an. Ou pa santi sa? Ou pa santi sa? Alelouya. Ou pa santi sa? Jezi vle fè w wè maten an. Jezi vle fè w wè. Li vle retire w bò chemen an. Menm kote.